Sa k pase la, mon bèl Elèn? Monchè, Black la, nou poze nou la. Anfòm, anfòm. Anfòm, Black la, anfòm, Black la. E m ap salye tout fanatik yo. Nou genyen yon gwo bout tonton atis ki ansanm avèk nou. E nou konnen nèg sa n ap gade la a tou, li gen anpil konesans tou nan zafè mistik la. E jounen jodi a, l te fè yon vizite m lakay mwen la a, tout fanatik mwen yo. Alò, trè byento nou gen yon videyo ki pou soti, e videyo mizik mwen an. E mwen te kwè bèl bout papa sa, bèl bout nèg konesans sa, atis sa li gen pou l jwe yon wòl nan videyo mizik mwen an ki gen pou soti a. Okontrè, jodi dimanch lan nou te gen pou n te filme videyo a, men gon ti pwoblèm ki vin pase e kameramann nan gon pwoblèm, li pa ka vini. Men m ap mande pou tout fanatik mwen yo, menm jan nou banm love la sou TikTok, m ap di nou yon pakèt mèsi, paske kote m avèk 8000, 8700, eskize, 8802 abòne sou TikTok, m ap di nou pou nou pase banm love la sou YouTube tou, m toujou di nou sa, paske se nou menm, nou kòmanse ankouraje mwen, se pou nou ankouraje m nèt. Kote m rive a 1000 abòne sou YouTube, ebyen m ap mande tout fanatik k ap swiv mwen sou TikTok, m ap mande nou pou nou al banm love la sou YouTube. Depi nou annik make Black Hero Bèl Mizik Konpa, n ap jwenn tout bagay yo nèt, paske fòk nou jwenn yo, fòk nou abòne pou nou pataje, paske l ap bon pou nou tou, lè videyo ap soti, kèlkelanswa pwodui k ap soti a, n ap jwenn li tou. Ebyen nou genyen tout preparasyon yo ki gentan fèt pou videyo a fèt. Nou gentan gen kay, nou gentan gen yon seri de bagay pou videyo a fèt. Men pwoblèm ki pase, moun k ap vin filme videyo a, kameramann nan gen yon ti pwoblèm. Se sa k fè jodi a nou p ap travay videyo a, nou p ap kòmanse travay videyo a. Ebyen pa gen pwoblèm, e men anperè nou, li pral salye nou, e li genyen kèk mo pou l di nou. Kisa w ap di moun yo la? Oh, bon, fanatik Black Hero yo, mwen salye nou anpil. Jodi a, nou fè nou konprann ke jodi a nou te gen pou nou te lage videyo fanatik Black Hero, men te gen yon kontrè ki fè nou pa lage l. E nou espere w, lè nou pral lage la, nou espere w pral tande nou. E nou mande de eskiz tou, ke jodi a nou t ap tann videyo sa a, e videyo sa a vin pa soti, de yon pwoblèm de kameramann nan ki pa la, ki gen yon ti pwoblèm, men nou espere, n ap tann li, e pa pou jodi a, men lè ti pwoblèm li rezoud pou nou ka fè videyo a, pou ka tande Black Hero, e nou konnen Black Hero se yon nèg lontan k ap jwe, ni sou YouTube a, nou si TikTok la, pou nou toujou bay anpil like, bay love la, bay anpil love, epi Black Hero renmen nou, epi pou nou toujou renmen Black Hero tou, mwen m se, kòman m ta di nou, m se moun Black Hero, pa gen Black la frèt, fanatik Black Hero m ye, enben m salye nou, pou nou toujou bay Black la like, epi pwochèn fwa pou nou ka tann videyo sa, nou gen pou nou ka abòne Black la, pou nou ka tande videyo Black la kanmenm. Bon, ou mèt espere nou, nou gen pou nou vin sou nou. Ok, pa gen pwoblèm. Epi n ap salye yon bèl ti jèn talan k ap filme nou la. E se Angelica. E n ap e li sou YouTube la tou, ansanm avè nou. E li chante. Bon, malerezman li te konn chante, men kounye a l ap fè timidite, li pa vle chante. E se li menm k ap filme nou la. E li menm ki dèyè kamera. N ap voye anpil respè, big up pou li. Ke Bondye beni nou. M ap tann nou an mas pou nou vin abòne, pataje. Trè pwochèn, trè pwochèn, pou menm ke nou pa filme dimanch sa a, men lòt dimanch k ap vini m rete kwè n ap kòmanse travay videyo mizik lan, paske pou nou travay, n ap kòmanse travay videyo mizik la, paske trè byento nou gen yon videyo Nwèl pou nou lage tou, e m ap filme videyo sa a, apre sa m pral reflechi pou m antre nan estidyo pou nou lage yon grenn mizik, apre nou genyen pou n filme yon videyo Nwèl e k ap vini pou ane 2025 lan, epi pa gen pwoblèm, n ap mande tout fanatik Black Hero yo ankouraje, toujou al banm love la, ok, Bondye beni nou, ok, m ale, a la pwochèn, babay, babay, Yes, n ap yes.